Bondye beni nou, Bondye beni nou, nou di chak grenn zanmi mèsi. Sa se rezilta tablèt pistach la nou pote pou ou, ok. Nou pote rezilta pou ou, ou menm ki te an liy ki t ap swiv avè nou. Nou kwè ke Bondye beni w. Ou menm ki t ap gade kòman nou t ap fè l, ou menm ki t ap gade kòman pou prepare li. M kwè ke w beni, dakò. Ke m swete gras Bondye avè w, ke Bondye beni w. Ke Bondye pran swen chak zanmi ki te la, ki t ap gade resèt la. Ke m swete w beni, ok. Nou di tchaw tchaw a chak zanmi ki pral gade resèt la, ki pral enjoy li, ki pral gade kòman l ka prepare yon bon tablèt pistach lakay li. N ap mande w yon pataj sou YouTube mezanmi. Ba nou yon love sou YouTube la. Chak grenn zanmi TikTok, Facebook, Instagram. N ap mande w yon love sou YouTube. Ou kapab ede nou tou. Jan ke nou menm n ap moutre w la, yon lòt tou kapab wè tou. Ba nou abòne, ede nou pataje. Ke m swete Bondye ap beni w. Tchaw tchaw a chak zanmi ki pral enjoy videyo a. M ta swete ou menm si w nan menm vil avè m, ou kapab ekri mwen, di w ap vin dèyè tablèt pa w san deranje, n ap ba ou. Ok, tchaw tchaw nou ale. Se te zanmi w, chèf kizin nan Sen Lemilo ki te pot rezilta a pou ou. M ale. Baw.